di, ou fè m santi m ap viv. Donk, e nan kè m pou ta ye, ou wè jan love nan kè m nan ap koule. M konnen sa wi. Paske, lè mwen kòmanse pale avè l, sa ka rive, nan kòmansman m te ka fè ti, kounye a m pa ka swete toujou m kòmanse a pou ta vin brize kè mwen. Se plezi m pran nan ou lè m gade w, m di pyès pa ka ranplase w. M vle se ou menm ki pou madanm marye m, fanm vi m. Mwen tou Brefson, men m konnen nou menm gason ayisyen, depi n di w bagay nou toujou pran pòz nou vin vre. E mwen menm, m te vle sa pou mwen. Gason konsa. M pa di nan tout gason se mwen ki pi bon non, men franchman, se yon bagay grav paske ou frape kè m fò. Kòmsi m ret tou ouvri ap tann ou. M santi m ta di w je t'aime a chak segond, men twòp fake di m. Gason, ou ka eksplike m kijan w te antre la? Avan m ap pale wi. Ou pa t wè? Kijan l te antre la? Ou pa wè kiyès ki kanpe anfas ou a? M wè kiyès. M panse ou pa t wè wi. Sa k pase? Poukisa ou oblije wè m la? Oh oh! M pa gen je. Pa di w pa gen je, men w ap met je devan, ou pa oblije wè m. Anyway, sa l ap fè la? Poukisa kesyon sa? Kòman sa poukisa kesyon sa? Ah bon? M twouve w trè dwòl Chama. E pa nan wout ou ye? Oh, he he! Ah bon? Kounye a m nan wout mwen Berson. M pa konprann. Ban m yon ti esplikasyon. Esplikasyon pou kisa? Ah bon w ap mande m esplikasyon pou kisa? Ou pa wè pou kisa? Non. Men nou menm, gason, kòman je nou fè chèch konsa? Bann rizye. Li pa pa rizye Chama. Poukisa w kanpe la? Poukisa tout kanpe sa? Epi tou pa pale avè m. Kounya, m pral pale avèk ti tenten sa m ap kanpe. Ki ti tenten? Epi ti tenten. Konn sa k pase? Ee, pa pale, pa pale. M pa janm ouvè bouch m la. Pa di m ti tenten. Epi tou, vrèman soumoun anpil. Talè, ou tande moun ap pale de nèg, epi tou ou menm, ou pale de nèg tou. Pa vre? Ban m di w, wè si pèsonn te bezwen w, l pa t ap janm kanpe la pou l. Wè mwen, pa gen pwoblèm. Menm si pèsonn ta bezwen pou yon lòt fanm, men l pa ta ranmase w. Wè si mwen menm ki te bèl, kòm pèsonn tou, li pa konn fè chwa, li pa konn chwazi. Donk, se ou menm l al pran. Kot sa l al pran la? Kot sa l al ranmase la? Epi tou, poukisa w pale la w ap pale lonje bwòs dan w nan figi m la? Oh, wow. Epi tifi, nan lè kanmenm si w pa ka la fè m tande. Ebyen ok Berson, pa gen pwoblèm. Kyèt yo! Shit! Bobby, ou konn sa k pase la menn? Se ou k ap di m poko konnen non. Konnen m pa t la. M konnen, m pral di w yon bagay la w ap sezi. Ou pa konnen bòs la ban m misyon pou m elimine Wildex? Ah! Li tap bon wi paske misye kanpe sou trayi nou, misye vle trèt nou nan baz la. Ay misye kòmanse pa vin nan baz la, misye menm pase li pa pase bò baz la. Yo, m pat vle elimine misye non men kòm se bòs la k bay otorizasyon an. Paske misye ki te mennen m la men m pat janm konn anyen nan bagay sa yo non. Yo, men fò ta mete m nan misyon sa, ou pa ka fè misyon sa pou kò w non. Ah ou konnen depi m la wap la tou. Bay si misye trèt la, e nou tout kap trèt la. E pa sèl ou lap trèt, e pa bòs la lap trèt, nou tout lap trèt. Sa genlè konn anpil de misye, depi wè bòs la di elimine misye konsa. Eton pa mande sa menn, gon yon misyon bòs la fenk banm la tou wi menn. M pa konn si wap toujou edem nan misyon sa tou. Oh, konnen m toujou la menn. On misyon menn Mike avèk Djouna. Bòs la banm jere la. E gen de demwazèl menn bòs la met sou kou genlè. Genlè pou yo misyon an yo swa sou kou bòs la met yo. Met telefòn mwen san souf wi menn tèlman yap rele m wi. Enben menn depi w pale m menn depi w di m ou nan misyon an m pa ka pa la. Wè la map tou tou chache konn kote ba m gentan gen kontwòl Mike deja e Djouna. M poko fin gen kontwòl li twò byen. Ebyen, kontwòl li pou n chache genyen. Ay, depi w wè bòs la ba n fè yon misyon, fò n degaje. Konnen sa e ti game bebe pou mwen, mwen. M ka jere ti sa yo, men kòm tou ou di w ap avè m. Alèz. M ap toujou bon avè m, men m te ka jere sa yo. Alèz. Dat m peye kòb mwen m bay misyon. Ou kite misyon m ap drive. Ou pa janm fè misyon mwen. Banm rele misye. Antoulèka men, fò n jere sa kanmenm. Paske, imajine w men, m gentan pran kòb nan men bòs la deja wi. Ebyen, konn, kòm nan dil lan, va di ou gentan pran kòb fò jere m tou wi. M pa jwenn malandren an non. M konn sa m pral fè wi. Fè GPS la. Pa e nou tout ki benyen fonksyone. Mwen tès kòb nan men bòs la wi. Men n ap fonksyone monchè. Enben sa n ap fè la, nou p ap tèlman ret la non. Menm si nan baz lan la. Ou konnen m vrèman prese, m gen pou m vire. N ap vire, n ap kite baz lan la paske. Ebyen ok. Ebyen n ap fè yon sèl wout. N ap fè la wi. Pou dat sa pou m ba yon misyon lajan m deyò pou e kaka y ap pase m nan kaka. E ou konn kiyès ki Maeva non. Ebyen ok. M bal pou nou met poze nou. Kyèt, yo pa lwen m la non. M wè yo nan yon kay vid la. Dat m ap mache la mesye. Jodi a la swa yo ban m lajan m rantre misyon an. Mwen kontinye tande mesye. Yo Lady, kòman m ka ede w? M pa konprann. Sou do m kanpe la? E vre? Ebyen ok. Sa k pase? Fistre? Wi m fistre wi. M pa konnen depi fistre w fistre. Bon w ap rive sou mwen. Ou menm ki pou rive sou mwen. Mwen kanpe devan baz la la. M pa gen kontwòl ou non, m pa ka konprann ou non. Byen ok. Sa se ton jou m pwazon nan baz la la pou wè. Fanmi galon. Sa k gen Bobby, m tande w pil pale deyò a. Sa k gen la menm? Non, e pa anyen non. Ou vle di m kanpe devan baz la la, m pa ka gen kontwòl li non. Anben, mande Lady a sa l vin chache la. Kò kèk misyon l gen pou l ap ba n fè pou li. Mande l sa l vin chèche. Byen ok. Demwazèl m ba l silteplè. M ba l silteplè. Nou konnen silteplè kounye w anvi janti. Kòman se kounye a w anvi janti an? Chèf ap pale avè w ap pran bòz ba w. An palan de chèf, ou konte tèt kòm chèf la. E vre? Ebyen ok. Sa k pase? Men rive sou mwen m pap konn sa k pase a. Mwen vire m pi pre, men mwen. Men fòk se avanse wi byen. Vire plake la. Ouvè pye w. Talè, ban m di w ti bagay. Foli w genyen? Konsa yo montre w fouye moun menm? Bon, ap bay 3000 galon. Bobby! Ki bon w lè di deyò a la, m pa konprann li non. Bon, se sa k gen bagay. Sa k pase menm demwazèl? An m gade do menm. Ou menm ki 3000 galon an? M kwè sa wi. Ebyen se Maeva. Maeva. Kot misyon m nan? Kòman w fè gen kontwòl baz la la? Kòman m fè gen kontwòl baz la? Se teknoloji li ye wi. M bezwen m chache konnen. Toulèka Maeva, misyon nan kòmanse fèt. La, m pa vin la pou m pran pawòl nan men w. Lajan m gentan deyò. Kijan pawòl la? M pap pale avè w, w ap fè poz ou cheri. Ok. Antoulèka Maeva, monte bay kòb ou a oswa bòs la? M pa bezwen konnen cheri. E si e ti toutou bòs la w ye, li ba w lajan pou ranpli misyon m w ap ban m misyon m. Ou pa t sonje lè m te pale nan telefòn avè w la, ou pa t sonje sa m te di w? E ban m di w ti pawòl trè byen. Ou wè gwo vwa sa w ap bay la, pa panse Maeva pè. Shit, chèf la ap pale avè w ap bay. Chèf pou chèf ou chèf pou tèt mwen, m pa pè youn nan nou. E gade, pa fè chèf la nève la non. Sonje lè m t ap pale nan telefòn avè w la, w sonje sa m te di w? Pa bay gwo vwa. Gwo vwa w la p ap fè m pè. E si m ta fache poutèt misyon sa n pa fè pou mwen an, l ap trè grav pou nou. Kòman l ap trè grav la? Poukisa w ap bat kò w konsa ou menm? M pa di w poze w. E ou m anvi kraze konsa. E ti toutou chèf la w ye poze w. Toutotan w pa konn ke w ap souke, poze w. Chèf la, li ti non gwo pawòl la wi chèf la. Poze Bobby, poze. Demwazèl la gen rezon. Pa tchi tchi tchi. Ou wè la? Kòb mwen deyò, Djouna ap kale mouda l sou mwen, May ankò ap fè stil sou mwen, se yon bagay m pa tolere. M pa tolere moun fè stil sou mwen. Ou konn sa k pase? Ou wè misye sa, ou wè si ni ou menm ou wè bòs ou a, ou mèt di bòs la sa. Di l ka ap trè grav. Ok, antoulèka, Maeva, m kòmanse fè sa. M gentan gen kontwòl yo, men m ap jwenn yo kanmenm. Ou wè la, nou konn sa k pase? M ba nou 24 èdtan. Pou Djouna oubyen Mike nan men. Gad on kaka mesye. Gad jan manzè ap dedouble sou mwen. Manzè gen grenn nan moudal. Manzè genlè pi sòt pase m wi menn. Bon si w pa pale la m gentan demare manzè la mesye. Antoulèka menn, misyon an ap fèt kantmenm. Wè wè sa m ap di w la, m di w misyon, wè m te mete w sou misyon sa, fò n jere misyon an tande menn. Misyon an ap fèt men fò manzè pran tan l tou menn, fò l fon poze l tou menn, li pa dwe ap pale avè nou rèd konsa non. Misyon an dejan misyon l ye, e si n ap fè tèt cho n al pot tèt nou ale n mouri, nou menm n ap mouri pou de je nou wi. Manzè e bòs la l te ye, manzè poko banm lajan pa m nan non. Li poko peye nou epi la oh! Monchè, ou ta di m sa m gentan pete tout je la kalòt la. Antoulèka Boby ret la mwen m anndan. Alèz alèz. Men m pa vle w fache pou sa k sot pase a non. Kòman pou m pa ta fache a? W ap pale ansanm avè m, epi tou Bertho, toujou nan ti vi sa toujou? M pa ladann cheri. Donk, bon mwen menm m pa konn sa k pase paske menm manzè ankò te fin di m li bay vag epi bon, tèt chaje. Ann bay sa vag. Bon, kòm sa pase deja cheri ann bay vag. Oh, men Djou. Mwa byen pase. Ou menm toujou, ki nan di la ti. Ki konsa? Vin chita non. Ok. Eskize m cheri. Non, nou mèt pale. Ban m zen la pitit. Wi pitit. Hey. Avan yè, m rete konsa pandan m chita. M poze m, epi m wè yon mesaj moute sou telefòn mwen. Lè m gade mesaj la, pitit, m wè se mawozo a ki ekri pou di m konsa. Ti nèg sa te di m pou l ap ede ba w kòb la? Wi. Kounye a, lè m rive, m wè l nan yon ti bwat ban mwen. Ou konnen m, m ap fè stil, m pa vle pran l non. Kanmenm, m pran l. Mwen se kèk bagay ki nan ti bwat la, kèk chokola, bagay. M pran l. Lè m rive lakay, m ouvè ti bwat la. Se bagay vèt sèlman. Sèlman jwenn kòb. Oh, enben, Wi. L ap disponib. Sa m ap fè? M ap ba w baz la kawo a pitit. Kraze m ye. Enben, m ap tann ou. M ap ba w ladan l. Bon, nèg la, nou te rele ansanm, li vini, ou pran l ou kenbe l pou kò w. E pou m pale fò menm pou l tande wi. Pou l tande ki aksyon w ap mennen. Ou pran l pou kò w kounya mwen, sa pou m fè? Ou pa anvi fè m rete kote w la tande. M ale tande, si w vle w a pase lakay la. Ebyen ok, m ap vini. Sa e konsa l ye wi, kaltes. Mwen m pa ka fè pil tè a non cheri, m tou ale.